Bonjour et bonsoir à nous toutes. Nou konnen ke anpil nan nou menm fache avèk nou, paske nou jwenn anpil anpil rekèt, email, tèks ki di mezanmi, Doktè Gabo lage nou, Doktè Gabo pa lage nou, Doktè Gabo tèlman okipe, kòm nou konnen, chaj lan anpil, chak jou nou gen anpil moun k ap antre, jwenn kote pou yo rete, ede yo avèk tout sèvis ou kapab panse, imajine a, tach lan anpil nan men nou, se sa k fè nou oblije ap eseye wè kòman èske n ka jere bagay yo. So, Doktè Gabo pa lage nou, Doktè Gabo p ap janm lage nou, p ap janm abandone nou. Nou te genyen pou nou te bay yon ti update, se sitou pou pwogram ke nou rele Family Reunification nan. Nou konnen anpil moun ap tann, ap tann mwen pou m pale de pwogram Biden, pwogram Biden, nou ap vin pale sou sa, men avan tou, mwen bezwen fè yon ti pale pou nou menm ki te ranpli rezidans pou yon fanmi an Ayiti e ki gen kèk tan aplikasyon an e te apwouve, men ki gen kèk tan k ap tann yon repons. E nou te fè yon rankont avèk ekip USCIS o nivo de pwogram sa a pou nou te ka konnen egzakteman kote yo ye, kòman yo ye, etc. So, yo di nou, konnen ke m te di nou deja ke yo voye plis de 5000 lèt denvitasyon ale. Pa bliye, pwogram Family Reunification nan, se sur envitasyon sèlman ke li ye, pa vre? Sa vle di ke ou pa ka annik ale pou al aplike, fòk ou tann ke ou resevwa yon lèt de la part de USCIS pou ke, avèk yon kòd, pou ke ou kapab ale nan menm fòm I-124A ke nou te ranpli an, pou ke ou ale pou al ranpli aplikasyon an pou benefisyè yo. Sepandan, yo voye envitasyon yo, e yo voye plis de 5000 envitasyon, and so far, yo di nou se sèlman 30% de moun ki reponn a envitasyon an. Paske yo sispèk ke gen anpil moun ki pa konnen kisa pou yo fè pou y al verifye si wi ou non yo voye lèt ba yo. Paske nou konnen gen anpil moun ki deplase. E sitou aplikasyon sa yo la pou dè e dè zane, dèfwa moun nan deplase, telefòn li deplase, e telefòn li chanje, etc. Sa petèt yon rezon ki fè ke moun nan pa janm resevwa envitasyon an. Sa vle di ke ou menm ki te ranpli rezidans pou yon moun, or ou menm ki konnen ke paran w te ranpli rezidans pou ou, e ke w gen kopi lèt ke yo te konfime, nou sonje fòm I-130 lan, ke yo te konfime demann de viza de rezidans pou ou an, gen yon nimewo ladan l, ou kapab ale nan link sa a ke nou mete anba a la, nan live lan, pou ke w tcheke pou wè si ou nan lis non moun ke yo te voye lèt denvitasyon an. Sa trè enpòtan sa m ap di an. Yo voye prè de 5000, plis de 5000 lèt ale. Nan 5000 lèt lan, se prè de 1000, 1500 moun sèlman ki reponn a lapèl. Sa vle di ke gen prè de 3000 moun ke yo voye lèt ba yo ki pa konnen ke yo voye lèt ba yo. Donk kounye a, sa USCIS fè, yo ban nou yon link sou uscis.gov website lan, epi w ap mete tirè FRP ki se Family Reunification Parole, se li menm e avèk envitasyon nou ekri pou ou anba link lan. Lè w ekri l kounye a, w al nan website lan, kounye a ou pral nan lèt kote genyen, kote resevwa depi lontan lontan yo te voye ba ou avèk nimewo an, ou pral ekri nimewo sa a, epi ou pral gade pou wè èske yo te voye lèt ba ou oubyen èske yo pa voye lèt ba ou. Paske lè yo pa, y ap tann pou yo wè ke 5000 moun sa yo fin resevwa envitasyon yo, aplike pou yo rantre, pou yo kapab voye yon lòt batch. Men so far, sa gen plis de mwa ke yo voye 5000, nan 5000 lan se sèlman 1500. So ou menm ki gen lontan w te aplike, dayè yo di tout moun ki ta sipoze resevwa viza nan 5 an, sa di ke de pa rapò avèk lè ke yo te aplike a, e ke yo di yo viza yo ap disponib nan 5 an a venir, tout moun sa yo ap pral resevwa lèt denvitasyon pou ke yo kapab rantre isi. Pa bliye Family Reunification nan sa l fè, li pèmèt ou menm k ap tann rezidans an Ayiti pou resevwa, pou sponsor a resevwa envitasyon pou isi, ranpli fòm nan pou ou, voye l ba ou, epi pou ou menm pou al fè sèlman doctor's visit lan, ou pral fè egzaminasyon avèk doktè an Ayiti, epi apre sa pou rantre. So far yo di m se sèlman 70 moun ki rantre nan pwogram nan. Gen prè de 1500 ki resevwa envitasyon an, men se sèlman 70 moun sèlman ki rantre sou pwogram Family Reunification nan. Dayè, ou menm ki rantre, Tanpri, konekte avèk nou, paske nou ta renmen konnen kòman pwosès la te ye pou ou, kòman bagay yo te mache pou nou kapab edike rès popilasyon an, ke nou konnen k ap tann anpil yon repons de la part de USCIS pou dosye yo. Donk, e lòt bagay ankò yo mande nou, se ke si pwoblèm pou al fè egzamen medikal Ayiti an, si se yon pwoblèm, depi ke nou ka genyen kèlke evidans pou nou montre ke nou t ap chache yon kote nou pa ka jwenn, oudimwen kote a fèmen, etsetera, fè nou konnen tout ti istwa sa yo. Pou ki rezon n ap konpile yon seri de evidans pou nou kapab fè yo konnen ke genyen twòp danje pou moun yo al oblije al fè egzamen medikal an Ayiti. Donk, si yo te kapab bypass pati sa pou ke moun nan vin fè l isi, li t ap pi bon olye pou moun nan fè l an Ayiti. Donk, ankò, yo di si yo gen enough evidans ki montre ke reyèlman vre ke moun yo pa ka al fè egzamen medikal an Ayiti, yo pral reyini an gwoup pou yo diskite si wi ou non pou yo retire pati sa a ki se pou al fè egzamen medikal an Ayiti avan pou antre. Donk, ankò yon fwa, gade link ki anba live lan, chache lèt ki genyen nimewo ke yo te voye ba ou AA number a oubyen receipt number a, epi klike sou link lan, mete reçu yo, epi gade pou wè si yo pa voye lèt ba ou deja. E kenbe link sa, paske pa bliye, se de tanzantan yo pral voye envitasyon, so kenbe link sa pou wè de tanzantan pou w ap swiv, pou wè èske gen ankenn envitasyon ki al jwenn ou, paske again, y ap tann yo fini a 5000 lan anvan ke yo voye yon lòt 5000 ale. Donk nou menm ki gen lèt deyò a, nou pa ale resevwa lèt la oubyen nou pa fè ka de li menm, nou ap kenbe anpil lòt moun an otaj paske y ap tann ke w fini resevwa l avan ke ou vini. Donk se sèlman 70 moun so far yo di ki rantre, sa vle di ke yo ta renmen wè ke pwosesis la ap avanse. Donk ou menm ki se sponsor isi, pa bliye, al chache lèt ou an, gade pou wè ki dènye fwa ou te ranpli l pou moun nan, epi gade pou wè si w te kapab ede pwosesis lan kapab mache rapido presto. Osi, pa bliye pwogram nan, li pou moun nan, pa egzanp, lè nou sonje ke dèfwa lè moun nan te mete aplikasyon pou ou, ou potko marye, oubyen lè moun nan te mete aplikasyon pou ou, ou potko gen timoun. Paske trè souvan, nou konnen aplikasyon sa yo pran anpil tan. 5 an, 10 an, dèfwa, ou pa konnen. Paske gen anpil moun, depi yo fèt, yo sou rezidans. Sa vle di ke li enpòtan pou konprann ke menm lòske yo voye envitasyon an ba moun sa ki te sou fòm nan, moun sa, dans la mesure ke gen de fanmi imedya, sa di ke si se madanm, si l gen mari, si l gen pitit, moun sa yo, se de fanmi imedya. Ou ka antre moun sa yo anba aplikasyon w lan. Paske yo bay mwayen pou fè yon sa k rele gwoup, ou kapab antre yo avèk tout enfòmasyon yo pou lè yo rele w, pou yo pa rele w pou kont ou, pou yo rele w avèk tout fanmiy ou. Donk, pa fè erè pou w al ranpli pou kont ou, epi pou kite rès fanmi w dèyè. Paske nou konnen ke trè souvan, depi fanmi separe, se tèt chaje. E pwogram sa a rele Family Reunification. Sa vle di ke yo pa gen enterè pou ke si ou, yo, se te pou mari an, paske dèfwa, manman moun nan konn ranpli pou li. Lè l te ranpli pou li, li potko marye. Kounye a l marye, l gen madanm. Epi pandan l marye, l gen madanm, li gen pitit. So, moun sa yo pa t sou aplikasyon an. Men lè yo reponn ou, li enpòtan pou mete non tout moun sa yo ki dirèkteman lye avèk ou a nan aplikasyon an pou nou tout fanmi lan ka rantre, pou se pa yon sèl moun. Nou resevwa anpil rekèt de sa deja, ki bò yo di nou wi, men gen yon timoun la ki gen 7 an oubyen 8 an, e yo rele papa, yo pa rele timoun nan. Yo p ap janm rele timoun nan paske timoun nan pa t, yo pa t konnen si timoun nan te egziste. Se kounye a, lè yo rele w la, kounye a w pral montre ke gen timoun ki ladan l tou, pou ke nou kapab mete non timoun yo, oubyen madanm, oubyen mari, whichever. So, pa bliye, e ou menm ki citizen, US citizen, si pa egzanp, ou te gen moun w ap aplike, ou te ranpli I-134, 134 la pou moun nan, pa I-134, I-130 la pou moun nan. Depi yo apwouve, ou menm ou pa bezwen tann family reunification. Paske viza ou ta sipoze otomatikman disponib. Depi ou se US citizen, e pitit ou yo pa gen 21 an, ou ka ranpli pou yo san rapido presto, san ke w pa oblije pase pa family reunification nan. Donk, an gwo, se gwo, gwo enpòtan mesaj sa m ta renmen ke nou pataje. Pou ki rezon? Paske yo di nou gen pli de 150 mil moun ki sou rezidans k ap tann. Ok? Sa vle di ke kounye a yo gen yon ti lo de 5000. Ok? So, kounye a, si 5000 lan ale rapid, yo wè l mache, yo pral voye yon lòt 5000 ale ankò. Sa vle di ke moun k ap tann lontan pou yo vini sou Biden, ou gen dwa wè, ou etone pou wè pandan w ap tann Biden, Biden pa mache, epi ou wè se family reunification nan ki mache. So, se sa ke nou ta renmen ke trè enpòtan pou nou pataje, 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 paske nou konnen tout Ayisyen toujou sou rezidans. Tout Ayisyen toujou sou rezidans. So, si w pa t konnen w sou rezidans, rele manman w, rele papa w, rele w gran tant oubyen gran tonton pou wè si w pa sou rezidans, paske Anpil fwa yo toujou mete l pou nou san ke yo pa di nou sa. So li enpòtan pou youn di lòt e tcheke link lan ki anba live lan pou ke w kapab verifye pou wè si yo voye lèt ba ou e si ou pami moun k ap y ap reponn rapidman paske depi ou sou viza. Depi yo di w ke viza w la pa available dans les 5 ans à venir, ou se yon bon kandida pou ke w kapab fè pati de Family Reunification nan. Pa bliye, lè w antre sou Family Reunification nan, ou gen dwa aksè avèk travay. Sa vle di ke w pap vin chita pou w ap tann, kòmsi rete san ke w pa fè anyen. Osito ke w rantre, pa bliye fò w ale fè kat travay ou. Ou pap jwenn menm benefis avèk moun Biden yo. Paske moun Biden yo, yo menm, yo rantre sou sa k rele pawòl imanitè, yo gen benefis sosyal yo, sante, yo gen benefis kat manje, yo gen anpil benefis. Ou menm ki rantre sou pawòl lan, se sèlman avèk kat travay la ke yo ba w benefis. Kòm ou konnen depi w ap travay, le travail c'est la liberté, depi w ap travay, w ap kapab achte asirans ou, epi gen yon seri de bagay ke w ap fè. So, ankò yon fwa, trè trè enpòtan pou youn di lòt, al verifye pou wè èske yo pa voye lèt tou ba ou pou kesyon family reunification nan. So, ann retounen sou Biden, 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 Biden. Bon, nou di nou pa pale de Biden. Nou pa pale de Biden tou senpleman paske nou konnen, nou kapab santi sa, bagay yo ap slow down. M te di nou ke mwa de septanm lan, se te lè sa ke yo te pral fè kontra-agiman, epi apati de oktòb ou novanm gen yon desizyon k ap fèt. Jiskaprezan, yo poko di nou anyen sou kòman desizyon yo ye, nou konnen dans les coulisses ke travay yo ap fèt. Sepandan, youn nan bagay m bezwen nou fè nou konnen, se ke le programme continue. Le programme continue. So, piga nou panse ke paske nou pa tande m, sa vle di ke pwogram nan kanpe. Pwogram nan kontinye, sa vle di ou kapab mete aplikasyon jiska mentnan, e ou menm k ap tann a nenpòt ki moman, yo ka rele w. Yes, m konnen anpil moun ap soufri pou janvye. Malerezman ankò, kòm mwen te di nou, te tèlman, lo janvye a te tèlman anpil, avan pou yo reyisi rive jwenn a prè de 55 mil moun, ou konprann, e se 5 mil sèlman pa mwa, so ou imajine w konbyen mwa y ap pran anvan yo fini avèk janvye. So se yon ti pasyans pou fè jiskaske si yo ka rele w, yo ka rele w, men malerezman nou pa gen gran choz a di sinon ke le programme toujou, toujou an aplikasyon, yo toujou ap pran aplikasyon pou moun, e moun toujou ap antre. Pa egzanp, isi nan IFSI, se toutan, chak jou, moun ap antre nan pwogram nan. Sa vle di ke pa dekouraje, e moun janvye yo espesyalman pa dekouraje paske yo, dènye fwa yo di m, yo te nan zòn 21, 22 janvye, men dèfwa gen de jou pou kont pa yo ki gen plis de 10 mil moun nan yon jou. Se sa k fè ke ou kapab wè ke yo poko reponn ou. Men, pwogram nan, kòm nou konnen a nenpòt ki moman, nou ka tande rezilta yo ke l ap slow down. Pou ki rezon? Paske yo te di nou ke se nan epòk sa ke l al slow down. Bon, n ap priye, otan de tan ke nou genyen, otan de woulib ke nou genyen, se otan de moun ki kapab rantre. Men, piga nou dekouraje, m konnen anpil moun di, wo, mezanmi, m ap tann lontan, m ap tann lontan, pa dekouraje. Lòt bagay ankò, pa bliye pou, espesyalman pou kounye a nan aplikasyon ke w te genyen nan account ou te ouvri an, nenpòt chanjman ke w bezwen fè, chanjman dadrès, ou kapab ale, paske kounye a yo mete yon link pou si w bezwen chanje, ou pa oblije rele yo. Paske yo pa aksepte, yo pa ankouraje pou w ap rele toutan, paske nou konnen tèlman gen moun k ap rele. Men, anndan aplikasyon lè w kreye account ou an, si adrès ou chanje, ou kapab ale dirèkteman kounye a, ou klike, depi w parèt sou account lan, ou siyen, w ap wè ke yon link ki ba w ke ou kapab chanje adrès ou. Donk, n ap kontinye veye bagay yo pou ou, n ap kontinye monitor yo. Ou menm ki la, ki la deja nan pwogram nan, n ap mande w tanpri, tanpri, darachpye, degaje w, chache, chache aktivite, chache travay, pa ret lakay, pa ret lakay. Kòm mwen di w, aktyèlman la gen anpil travay, anpil travay. E apati de semèn pwochèn, chak semèn, nou pral kòmanse liste pou ou tout travay ki egziste, sitou kote nou ye nan leta de Massachusetts. N ap mande Florida pou fè menm bagay la, n ap mande New York pou fè menm bagay la. Gen anpil travay. Se sa ke nou di w, klas anglè, ou pa negosye klas anglè w. Tande anglè maten, midi, swa, ou pa negosye yo. Paske anpil fwa nou ka di de mo, men nou pa ka tande. Se sa k fè, olye pou chita tout lajounen nan TikTok, nan tout lòt koze, se anglè a pou w mete nan zòrèy ou maten, midi, swa, pou ke w kapab rive fè fas avèk obligasyon. Paske gen travay deyò a, e nou konnen bagay yo pa fasil isi, espesyalman pou moun ki akeyi w lan. Donk, le pli to ou kapab gentan degaje w pou al travay, le mye. So, ankò yon fwa, pa lage, kenbe la, pa lage, n ap kapab kontinye fè travay la. Mèsi. Gen kèk moun k ap poze kesyon nan live la la, yo mande, e CBP, CBP One nan, èske w ka pale de li? Paske gen anpil moun ki still gen pwoblèm avèk sa. Bon, nou te, I mean, dènye fwa nou te pale, yo te di nou konsa yo fè tout sa k posib pou CBP One nan. Yo di nou, oh, by the way, te gen yon glitch nan sistèm nan. Nan sistèm nan te gen yon glitch ki fè ke ou kòmanse aplikasyon apre sa stop. Ou di mwen, gen de moun ki fin fè l, epi apre sa yo voye di l apwouve, apre sa yo di l yo pa apwouve ankò. Nou te pale de sa avèk yo, yo te di nou yo fè anpil pwogrè. Si jamè gen yon bagay ankò ke nou pa konnen, ou konnen ki kijan pou fè, voye email la pou nou, fè nou konnen ki tip de pwoblèm, paske the good thing is that chak fwa gen pwoblèm yo, nou adrese l avèk yo, yo tande nou, epi yo fè apèl la, yo reponn a kesyon nou yo. E gen de moun ki di èske se sponsor k ap jwenn email la pou kesyon unification nan, oubyen si se moun yo ranpli pou li a? Non, non, se toujou sponsor a. Yo toujou pase atravè sponsor a. As a matter of fact, youn nan bagay ke nou mande yo kounye a, e menm pwoblèm ke nou genyen avèk email adrès yo. Pa egzanp la, lè w voye yon lèt ale, yo voye l bay sponsor a, pa egzanp, avèk kòd lan, I mean, yo voye l bay benefisyè avèk kòd lan, yo pa voye l bay sponsor a. So, se sa k fè trè souvan w oblije ap batay pou email adrès. Kounye a nou mande, dans la mesure du possible, mete tou lè de moun yo, ke se benefisyè la, ke se sponsor a sou menm lèt la, pou ke si youn resevwa l, lòt la kapab pase l ba li menm. Men pa bliye, pou family reunification nan, anpil nan nou menm, lè yo te fè aplikasyon pou nou, 5 an, 10 an de cela, nou pa t gen email adrès. Teknoloji a pa t osi avanse. Se sa k fè ke li enpòtan kounye a pou nou pale avèk sponsor yo, pou yo kapab update, you know, tout enfòmasyon nou, email nou, etc., yon fason pou ke. Men se menm bagay la. Pa egzanp la, family reunification nan, se sponsor a k ap resevwa l, se sponsor a k pral antre nan link yo voye ba li an avèk kòd lan, epi kounye a li pral ranpli pou ou menm jan li te fè I-134A a, se prèske menm fòm sa a pou l di yes, li financially stable, li kapab ranpli pou ou. Epi menm jan w wè moun yo resevwa email yo, lè yo voye l ba yo, se konsa tou ou pral resevwa pa w la. Men li kòmanse pa sponsor a. Se sa k fè yon seri de sponsor nou konnen ki pa tèlman bon nan teknoloji, ki pa gen nan email, etc. Ou menm ki se yon benefisyè ki yon ti jan pi save, fò w travay avèk sponsor a pou ka ede l kreye account lan, kreye email lan, yon fason pou l kapab resevwa dokiman an pou ou menm. Wi, e gen moun ki di konsa, èske w pa panse ke li ta bon pou kèk moun rete pou veye kanal la? Bon, that's a good question. Kesyon kanal sa a, nou wè se yon gwo mouvman k ap fèt an Ayiti, e nou felisite tout moun k ap mete lamen a la pat pou kesyon kanal la. Men kòm ou kapab di, m toujou di moun yo, pwogram sa yo p ap janm retire tout Ayiti, p ap janm mete Ayiti deyò. Paske pwogram sa ke anpil moun te pè pwogram Biden nan, yo panse ke yon pakèt moun pral kite peyi an, men so far, m kwè se prè de 80 mil moun ki kite peyi a. So lè w pran yon popilasyon de prè de konbyen milyon dabitan nou ye kounye a, 10 milyon, epi se sèlman 80 mil oubyen 100 mil moun ki soti ladan l, li pa reyèlman debalanse peyi a. Sepandan, m dakò avèk ou, tan ke nou kapab jwenn de moun vayan ki kanpe, ki bay sipò yo avèk kanal sa, m panse kanal sa pral yon bagay istorik. Li pral yon bagay istorik pou montre kòman fyète nou lè nou reyèlman mete tèt nou ansanm pou nou batay, kòman, ki enpak sa genyen. E m panse ke trè byento, Sendomeng pral oblije mete tèt anba pou l di l ekskize li, paske lè l gade detèminasyon nou. E m kwè se sa k karakterize nou antanke pèp, se detèminasyon nou pou nou batay, sitou lè nou fè fas a enjistis e lè nou pa gen moun ki pou pale pou nou. Donk, ankò yon fwa, nou felisite nou, swiv nou de prè. Malerezman, nou tèlman gen anpil pa bò isi, nou pa ka desann pou n ale nan kanal la, men nou ankouraje tout moun k ap fè travay yo dèyè a nan kanal la. Wi, ou konn ki kesyon ki rive ankò, yo di èske IFSI pa ka sipòte, kòman IFSI ap sipòte kanal la? Bon, li difisil, men n ap sipòte nan tout fason an tèm de, you know, pwomote travay la. Dayè, si nou gade, nou tout videyo yo, nou toujou pase yo pou fè tout moun wè ki travay. Nou kapab lanse apèl a tout konpatriyòt nou yo ki pa bò isi, pou yo la mete lamen a la pat pou yo voye whatever sipò ke kapab bezwen, ou konprann? Men lefèt ke pa bò isi, pa bliye, IFSI gen yon loud responsablite de prè de, m pa konn konbyen konpatriyòt m gen kounye a nan men mwen, e se depi A jiska W pou nou fè, donk ou oblije chwazi ki travay w ap fè, ou konprann, pou kapab fè l byen, pou kite enpe lòt moun fè travay. Paske tèlman gen anpil travay, nou sipoze gen anpil bra ki pou kapab ede l. Men kanmenm, felisitasyon pou kesyon kanal la. Gen moun ki poze kesyon pou pa rapò a si yo gentan rantre isit nan pwogram Biden nan epi yo te sou rezidans, kijan kesyon an ye, Sa se yon gwo kesyon ke nou te soulve, m byen kontan di, pou kesyon sa moun nan poze an. Se yon gwo kesyon ke n ap debat rapid kounye a la avèk USCIS. Pou ki rezon? Paske sa yo di nou dènyèman nan reyinyon nou fè avèk yo, yo di nou pwogram Family Reunification nan, se sèlman pou moun ki andeyò Dèzetazini. Sa vle di ke fòk moun nan an Ayiti, e ke pou moun nan vin reyinifye avèk, reyini ankò avèk paran l. Men lefètke moun nan la deja, li vin difisil kounye a pou di moun nan l ap reyini. Mentnan, sa nou di, e nou voye yon lèt ale avèk tout lòt advocate ki te ansanm avèk nou, pou nou di, menm lòsk moun nan deja isi, moun nan pa ka retounen Ayiti pou l al tann reyinifikasyon an. Sa di moun nan deja la deja, sa vle di kounye a la, fò yo oblije fè yon lòt pwovizyon pou yo pèmèt ke yo fè sa k rele chanjman de stati pou moun nan. Paske depi o depa, lè pwogram Biden nan te kòmanse fèt la, nou te poze kesyon, si moun nan sou rezidans, èske l kapab ranpli, èske l kapab vini nan pwogram Biden nan? Yo te di wi, lè l rive isi, l ap fè sa k rele ajisteman de stati. So, aktyèlman la a, n ap tann pou yo di nou egzakteman ki sòt de pwotokòl yo pral mete sou plas pou moun sa yo ki gen tan antre nan Biden men still sou rezidans e ki ta prefere gen rezidans olye ke yo rete sou pwogram Biden nan. Men pou le moman, poko gen okenn pwovizyon paske yo di ou deja la isi, se daprè lalwa, pwogram nan se pou moun ki ann Ayiti. Donk, men ou pa bezwen pè, n ap batay sou sa paske si w deja la, ou gen rezidans, fò w kapab viv de rezidans ou. Wi, yo di moun ki genyen, ki antre nan pwogram Biden nan, si yo vin reponn yo, èske yo p ap pèdi benefis ke yo ba yo nan pwogram Biden nan, si yo p ap jwenn nan rezidans la? I mean, pa bliye, benefis ke yo genyen an, tout benefis ou genyen an se bagay tanporè jiskaske w travay. Once ke w kòmanse travay, ou p ap gen aksè avèk menm benefis yo ankò, ou konprann sa, se lalwa. Pou ki rezon yo ba w benefis yo, se pou w ka kòmanse. Men, kote w kòmanse la, ou kòmanse al jwenn bon djòb ou. Aktyèlman la, djòb yo tèlman peye bon lajan, depi w kòmanse travay, w ap gen enough lajan pou w pa kalifye ankò pou benefis sosyal yo. Benefis sosyal yo se jis yon mwayen pou kòmanse. Mentnan, once ke w kòmanse, w ap travay, ou pa nan benefis sosyal ankò paske ou pral depann de paycheck ou. Donk, yes, definitivman, lè ou travèse de pwogram Biden nan a rezidans, w ap pèdi benefis ke sosyal yo. Sepandan, pa bliye estati a enpòtan. Paske lè w rezidan nan peyi an, ou genyen aksè pou vini yon citizen. E se youn nan bagay ke n ap batay avèk tout Ayisyen. Paske youn nan pwoblèm nou genyen, nou pa gen enough moun ki vini US citizen. Paske depi w ap viv nan peyi sa, ou oblije fè tout sa k posib, dans la mesure ke w pa gen ankenn enterè pou al nan jwe politik an Ayiti back, men depi w la fò w fè tout sa k posib pou w gen yon stati ki ba w ke w ka genyen either stati de refugee oubyen de green card holder oubyen rezidans pou ke w ka vin US citizen. Poukisa nou bezwen US citizen? Paske lè pou vote, konprann, se ou menm ki gen dwa vote. E pou nou chanje lòd dè choz nan peyi an, li enpòtan pou nou gen anpil Ayisyen ki US citizen ki gen dwa de vot, paske se lè sa y ap tande vwa nou. Ou wè tout bagay k ap pase an Ayiti an la, si nou tout te gen isi, nou te gen dwa de vot, yo konnen nou, nou sèvi kòm yon fòs, yo t ap respekte nou. Se sa k fè ou menm ki nan peyi an, tanke w ka gen rezidans, gen rezidans lan, epi osito w gen rezidans lan, ale rapidman pou vini yon US citizen, se yon fason pou w ka genyen yon mo nan sa k ap detèmine nan peyi an, paske lè w US citizen ou ka vote, e lè w ka vote, ou tounen yon pwa nan tout sa k ap fèt nan peyi a. E yon moun poze kesyon, li di si yon Ayisyen te gouvènè la Florid oubyen si yon Ayisyen te senatè, èske sa va pote yon solisyon pou kesyon Ayiti a? Egzakteman, e se sa m ap di nou la a. Se sa m ap di nou, se ke lè ke nou pa, lè nou vin nan peyi a, nou pa vote, nou pa gen moun ki reprezante nou. Ou konprann? E se sa k rive, reprezantasyon, yo toujou di, se yon bagay ki enpòtan, reprezantasyon. Lè ke w gen yon gwo tèt yon kote k ap pale pou ou, k ap defann pou ou, guess what? Tout bagay vini pi fasil. M jis, gade, pran mwen menm tankou yon senp sitwayen, pa vre, ki la nan leta de Massachusetts, ki ap travay avèk tout Ayisyen o nivo de tout Etazini, akoz de travay ke n ap fè, akoz de enpak ke nou genyen, lè nou pale, yo tande vwa nou. Sa vle di ke, just panse, yon sèl ti mwen menm nan, an tèm de ki enpak ou ka genyen. Donk, ou imajine si nan chak state, nou te genyen anpil elected officials, nou te gen anpil moun ki nan stati gouvènè, nou te gen anpil moun ki te nan wo nivo, lè yo pale, pawòl yo t ap gen pwa. Se sa k fè nou pa ka rete bra kwaze, fòk nou involve nan leta kote nou ye a, fòk nou devni des US citizen pou pèmèt ke nou kapab batay pou Ayiti. Paske lè nou US citizen, sa pa vle di nou vire do bay Ayiti, sa vle di nou mete nou nan pozisyon ki bò ke nou ka ede Ayiti. Paske Ayiti bezwen èd, fòk nou batay pou nou ede Ayiti. Wi, e n ap raple ke link la la deja nan tèt videyo a. Donk pou nou kapab ale ladan l. Gen moun k ap mande l kounye la, men link la se anlè l ye. Non. Ya, gade anlè, anlè nan videyo a, w ap wè link lan, w ap klik. Si jamè w pa ta ka wè link lan, depi w al nan USCIS lan, mete FRP, Family Reunification Parole, epi mete envitasyon. Paske se sa, se la y ap voye envitasyon ba ou, pou ke ou kapab al verifye pou wè si yo voye lèt ba ou, a si yo pa voye lèt ba ou. Trè enpòtan, tanpri, tanpri, pa kenbe sa pou ou. Pataje l, paske nou bezwen anpil moun k ap tann rezidans yo, nou ta renmen wè yo gen aksè. E kounye a la gen 3000 lèt ki deyò. Prèske plis ke 3000 lèt ki deyò. Yo pa ka jwenn moun pou yo. Konprann? E si yo pa ka jwenn moun pou yo, y ap di, oh, pwogram nan p ap mache, etsetera, yo p ap voye lòt 5000 lan. Kounye a, se batay m ap batay avè yo pou yo voye lòt 5000 lan, men pou yo voye lòt 5000 lan, fò premye sa ale. So, youn di lòt, tanpri, si w pa konn pataje anpil, cette fois-ci c'est le moment de partager, paske ou menm ki sou rezidans, ou you never know. Demen si Dye vle ou ka wè envitasyon vini, epi lòt semèn ou kapab pa bò isit. Yon dènye kesyon, yo di, èske yo ka kontinye ranpli pou Biden nan toujou? Oh, se sa m di menm, pwogram Biden nan pa kanpe. Pa bliye, m toujou di nou, jiska lavèy, an nou di yo, y ap fèmen pwogram nan demen dimanch lan, ok? Nan dimanch maten, tanke yo poko fèmen l, ou mèt mete. Paske ou pa janm konnen, jiska prezan, ok, deba k ap fèt la, tout moun sa yo ki aplike pou Biden nan, si yo fèmen pwogram nan, sa k pral pase? But at least fò anndan. Men lè w pa anndan, si gen nenpòt desizyon ki pran, pa gen anyen ou pral benefisye. So, ou pa gen okenn enterè pou pa aplike, paske pwogram nan open. So, aplike, aplike, depi ou jwenn yon sponsor ka aplike pou ou, ou konprann, aplike, epi mete l la jiska nouvèl òd. Paske pa bliye yo toujou di, tanke, e m pa chèche pwoblèm nan, tanke kou pa koupe, right? Ou ka espere mete chapo. Ou ka, Tèt pa koupe. Tanke tèt pa koupe, ou ka mete chapo. So, yes, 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 tanpri, dans la mesure ke w gen yon sponsor ki ka mete aplikasyon pou ou mèt mete l. E pa bliye sponsor yo, ou gen dwa ale ou ajoute more moun. Paske si moun yo deja rantre, ou gen dwa ale ou ajoute plis moun nan aplikasyon lan. E pa fè erè sa, silvouplè. Erè, lè w ap aplike, ou aplike pou yon grenn moun nan fanmiy lan, oubyen manman yon bò, timoun nan yon bò. Pa fè erè a. Sponsor yo, tanpri, tanpri, nou fè twòp erè nan domèn sa. E ou jwenn timoun nan, yo reponn timoun nan, yo pa reponn manman. Pou ki rezon? Se yon sponsor ki te fè pou manman, se yon lòt sponsor ki te fè pou pitit la. Oubyen se youn ki te fè pou madanm nan, se yon lòt ki fè pou mesye a. Sponsor yo, mwen di nou sa, depi ou gen mwayen pou fè pou youn, ou ka fè de. So, piga nou di, oh non, se yon sèl moun m ap pran. Pa bliye m toujou di nou, lè moun yo vini, moun yo pa oblije vin tounen yon chaj pou ou. Ou pa oblije resevwa moun yo. Ou kapab di, ok, m ap ranpli aplikasyon pou ou men m p ap ka resevwa. Ayisyen se moun ki debouyè. Y ap jwenn yon kote kanmenm pou yo ale. Men si Bondye mete sou kè w pou ranpli yon aplikasyon, fè l pou tout fanmiy lan. Pa fè l de manyè detache. Lè w fè l detache a, ou pa ede pesonn moun. Paske w ap jwenn manman an jwenn, papa a pa jwenn. Timoun nan jwenn, manman an pa jwenn. So, ann nou kenbe tout aplikasyon nan yon sèl package. Si w ka fè pou youn, ou ka fè pou de. Paske trè souvan income ou ap pèmèt ou pou ranpli pou more than one person. So, please, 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 pa fè l separe, pa di non, non, se madanm nan sèlman m pa vle mesye a, se mesye a m pa vle madanm nan. Depi w separe yo, se yon pwoblèm l ap ye pou ou. Paske lè yo de ansanm, yo ka travay ansanm pou yo avanse, men lè youn vini, l ap oblije travay pou l voye lajan ann Ayiti. Ou konprann? L ap vin plis fado pou ou. So, please, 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 pa fè erè sa, kenbe moun yo ansanm pou ke lè yo reponn yo, yo reponn yo ansanm. Donk ou vle di ke moun ki te ranpli deja yo ka kontinye ranpli pou lòt moun toujou? Wi, depi ou te ranpli deja, ou ka mete lòt moun sou li, jis ale, ou annik ajoute yon lòt moun. E si w potko janm ranpli, e chache yon sponsor, mande pou mete non w, paske at least pito w anndan, pase w deyò. Paske nou poko konnen kisa yo pral fè avèk moun sa yo lè pwogram nan kanpe, men at least ou anndan. Ou konprann? Pa fè erè pou ret deyò. Depi w jwenn yon sponsor, rele yo, adwat agoch, di yo tanpri, tanpri, pwogram nan pral fèmen, mete non m anndan, just in case. Ok, mèsi anpil. Mèsi byen, kenbe la pa lage, m pa abandone nou, travay la nou pou Bondye ban nou fòs ak kouraj, paske.